Marie-Yolène Gilles, c'est notre invitée ce matin. Elle est la directrice exécutive de la Fondation Jé Kléré. On parlera de ce nouveau scandale au niveau du Sénat de la République, le Parlement haïtien, avec le nom du sénateur Onondieu Louis du Nord-Ouest dans une affaire de chèque, de détournement de fonds, de corruption, si on veut. On va en parler, évidemment. Le sénateur a fait une mise au point en ce qui concerne ce dossier. Eh bien, on va l'aborder avec Marie-Yolène Gilles ce matin. Merci à vous d'être fidèle à l'écoute de cette rubrique. Valérie Numa à l'antenne. Bonne écoute à chacun de vous. Bon, Marie-Yolène Gilles qui est avec nous en studio. Et Madame Gilles, kouman nou ye? N ap kenbe, nou la. Pèmèt mwen salye tout moun k ap tande w yo, paske, bon, m toujou tande w chak maten, moun yo toujou salye m, m salye yo tou. Tout à fait. Ok, la, dosye sa a, kisa k te mete w sou Fondasyon Je Klere sou pis lan? Monchè, yon operasyon te fèt nan Petyonvil, nan Unibank, nan debi mwa sa a. Sa te atire atansyon tout moun. Te gen videyo ki t ap sikile sou rezo sosyo, tout moun di men lapolis al arete moun nan yon Unibank Petyonvil. E lapolis fin arete moun yo, sa te atire atansyon nou. De gwo dosye konsa, e ou toujou monte desann nan nivo tribinal pou ka konnen kisa k fèt, kisa k di. Donk, se apati de la. Donk, se yon pratik lan lakay fondasyon an? Wi, wi, gen plizyè fòm de sezin. E ou gen dwa sezi pa yon plent, ou gen dwa fè yon sezin atravè sa w tande sou radyo. E ou gen diferan fòm pou kapab sezi de dosye pou kapab travay sou yo. Donk, nou te tande sa, epi n ale ki kote? DCPJ? E sa te atire atansyon nou. E n ap swiv evolisyon dosye a. Epi, dosye a li rive defere nan nivo lajistis. Donk, nou bat bravo lakontantman di fèt ke yo respekte omwen delè lalwa prevwa pou yo kenbe moun, pou yo fè yon ankèt. Men ou kapab wè, lapolis pa t gen ase tan, gen de pwen donb. Se mande yo mande lajistis pou li menm pou l kapab eklèsi yo. Donk, nan kad dosye sa, lajistis genyen pou l bay DCPJ komisyon wogatwa pou yo kapab kontinye ankete, pou yo kapab wè verasite tranzaksyon sa yo k ap fèt. E paske ou pa kapab di Valérie al ouvri yon kanè bank epi m ap fè gwo tranzaksyon sou kont Valérie e konsa. Donk, e kòb yo, fò yo konnen kote yo ale, paske gen diferan ribrik. Ou konnen kontabilite se chif epi ki kite tras. Donk, nou menm, n ap swiv pil pwen donb sa yo, nou kwè se de pwen donb ki enpòtan e pou lasosyete nan kad batay k ap mennen kont koripsyon an jeneral. Donk, sa vle di ke nou genyen rapò dankèt la, nou jwenn sa k te pase a, piske nan sa nou mete deyò kòm rapò, nou wè kote bagay la te kòmanse, yo louvri kont lan, e sou non yon dam, evidaman, e m ka di w ke dam sa te trè pentad, en, ekstrèmeman pentad pou l te aksepte. M pa konn si w jwenn enfòmasyon sa a, ou konnen ke se anpil presyon yo fè sou li pou l aksepte ke li ouvri kont lan? Se konsa sa fèt, se yon pratik nan anba a, nan Sena an patikilye, kòm se la nou ye. Yannick rele w, yo di w al ouvri yon kont. Bon, Jimmy an te tèlman zele, e li menm ankò t bay dam nan kòb pou l al ouvè kont lan. E li di, a m prete w kòb la, e al degaje w, e pou al ouvè kont an bank lan. Epi se gade dam nan ap gade, li wè se gwo tranzaksyon k ap fèt la. L pale sa avèk yon zanmi ke l gen. Zanmi an di li, a, pil tranzaksyon sa yo w ap pral fè labank, a, e ou y ap arete. Epi efektivman, dam nan ale pote plent. Men, mentnan jodi a, fò m pwofite mande enstitisyon ki la k ap batay kont koripsyon, tankou ULCC, UCREF. M konnen yo gen de mekanism de pwoteksyon nan kad batay kont koripsyon. Mwen panse fòk yo ta kapab sekirize dam sa. Paske se li menm ki te pran mal kouraj li, l al pote plent ki te pèmèt lapolis fè kout filè sa. Donk fòk dam sa li jwenn sekirite paske li pran responsabilite. Li a kouvè wi aktyèlman. Bon, m ta swete sa, men ou konprann, se pa li menm ki pou ta mete l a kouvè. Se moun ki enplike, ki yo menm ki pou ta ap mete yo a kouvè. Imajine w. Non, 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 pa rapò a menas, etsetera, fò w konprann, vi l an danje vrèman. Vi l an danje. Li merite bon pwoteksyon. Fòk tout moun, fòk sosyete a pwoteje fi sa a. Ke m salye kouraj li. Paske ou wè se yon moun k ap batay vre kont koripsyon, paske. Esplike n kijan bagay la pase egzakteman. Manzè al pote plent. Pandan manzè al pote. Non, dabò, dabò, dabò. E yo fè louvri yon kont? Wi. La louvri kont lan? Li ouvè kont lan. Epi, kounye a la, Jimmy Fervil la li menm, ki se anplwaye Sena a, ki responsab tout materyèl Sena a, li kenbe kanè bank lan, epi li ba l de nimewo telefòn, n ap ret an kontak. Kounye la, chak lè yo fè depo sou kont Cassandra, yo rele Cassandra pou yo di l vin al labank pou n al fè retrè. Cassandra li menm, l al fè retrè a pou l bay Jimmy. Donk, pou l al fè retrè a, polisye ki detache avèk senatè a, polisye sa yo toujou rele l pou l al sekirize tranzaksyon an labank, pou al sekirize lajan. Men se pa fi a yo pral sekirize vre. Donk misye abitye fè sa alò, polisye a? Li detache avèk senatè a, e li di se senatè a te rele l jou sa a pou l ale akonpaye moun yo, epi pou yo mennen yo kay Cassandra, madanm Mirlande Georges Casséus ki se sekretè Sena a. Bon, dam sa a son non, dam sa a son non w ap konnen kanmenm, te gen yon eskandal ki te fèt anndan Sena. Non, m konnen l te lan palman an. Oh, li la lontan. Bon, ok. Ou te lan palman avè l? Wi, m te la. Wi, m te la vre. Li la lontan, li la lontan. Ok. Donk, se konsa, e tranzaksyon fèt. Lapolis, o moman Cassandra ale nan bank lan, l al jwenn avèk Jimmy, yo fè mizanplas la, epi lapolis tou fè operasyon la pou la. Nan operasyon sa, y arete 3 moun, Jimmy Fervil la, ki se anplwaye Sena a, Anel Nelson an, ki te chofè machin AGD a, epi André Auguste, ki se yon polisye ki detache avèk senatè Onondieu. E yon polisye udmo ke l ye, bon, mwen bay tout enfòmasyon. Enfòmasyon senatè a te bay, paske mwen m te pale avè l, e lè eskandal la fèt la, e nan Vision 2000 a lekout, m te fè yon ti rele l, piske lè m t ap pale de dosye sa, m te gen anpil enfòmasyon sou dosye sa a, e li te di ke, dabò, misye, anfen, n ap pale de polisye a, polisye a pa t de sèvis jou sa a, se lè l rele l, etsetera. Donk sa yo pa vre alò? Non. Polisye a lè l rive nan dcpj li di se senatè a ki rele l ki di l pou l ale nan Oasis l ap rankontre avèk yon moun, e l ap rankontre avèk Anel Nelson epi pou l akonpaye yo pou y al labank apre sa pou yo ale lakay Mirlande Georges. Ok, donk lajan y ap pran l, y ap pral pote l, se la yo pral separe l? Ya, ya. E ofèt, gen de kòb ki pa al separe konsa ki fè de lòt. Sètadi ke kòb la blanchi sou kont de patikilye, epi l ale sou lòt kont yon lòt enstitisyon ke chèf kabinè senatè a ki se Ismith Chout ki ouvè yon konpayi de lokasyon de veyikil nan Nòdwès. Saint-Louis du Nord. Saint-Louis du Nord nan Vertus. Révélation Rent-A-Car. Révélation Rent-A-Car. Men sa nou fè nou menm nan fondasyon an, e nou tou fè yon kout pye. Nan Saint-Louis du Nord? Wi. Nan adrès la? Byen si, lè n ale nou wè se yon depo bwason gazez ki la. Aprè eskandal la te fin eklate premye fwa a, yo tout machin yo, m pa konn kote yo fè. Machin yo fonn kon bonm. Men te gen machin vre? E gen moun ki di te gen machin vre, men machin yo fonn. Nan menm lokal la? E sa yo di. Yo di kounye a pa gen rent-a-car ankò e ke se bwason gaz e depo kola k ap vann ladan. Men kisa nou jwenn depi ki lè e rent-a-car la fèmen? M pa gen presizyon sou dat ke l fèmen an, paske se yon enstitisyon ki t ap blanchi lajan. Ou konprann? Se pa t yon enstitisyon ki t ap fonksyone tout bon vre. Kiyès ki mèt Révélation Rent-A-Car la? Ismith Chout. Se Ismith Chout ki mèt Révélation Rent-A-Car. Kiyès Ismith Chout la li menm li ye? Se li menm ki chèf kabinè Onondieu. E moun Nòdwès, yo klèman di se yon moun ke yo konnen trè byen, e ke se li menm ki te fè kanpay avèk senatè a, yo nan menm kabinè, etsetera. Donk, m kapab ba ou, men tout, se li menm ki pwopriyetè rent-a-car la. Rent-a-car la? Ok. Ok. Donk, ou wè tout papye kote. Ok, ban m gade kòman kòb la fè al tonbe sou rent-a-car la. Kijan yo fè l? Sa vle di ke yo fè chèk yo sou non kiyès? Chèk yo fèt sou non nenpòt moun, fèt sou non Cassandra, de moun konsa, yon pakèt lòt moun. Donk fòk lapolis degaje l pou l jwenn tout pil moun, pil chèk sa. Bon, nan machin AGD a, yo jwenn chèk ki poko chanje, wi. Sètadi yo tèlman ap emèt chèk. Chèk rete. Yo jwenn fich gaz. Gaz Total, des billets de 1000, des fiches de 1000 goud gaz, ki totalize plis ke 370 000 goud, avèk yon memo pou y al kach nan yon Total. Ah, ok. Sa di yo pran fich la, y a ba yo lajan pou li? Wi. Ah, ok. Wè, gad, men tout kopi de chèk Gen chèk ke yo jwenn ki poko menm. Ban m yon ide, ban m fè yon lèy sou youn nan chèk m wè sa k mèt chèk yo. Se ki non chèk yo fèt. Men anpil tranzaksyon, hein. Anpil. Anpil tranzaksyon. Jan m ap gade la. Men kiyès ki siyen tranzaksyon sa yo? Kiyès ki siyen? Oh, ou gen yon kontab piblik ki siyen, ou gen kestè, ou gen sekretè. Se en veux-tu, en voilà. Jan m konnen l difisil pou yo fè bagay sa yo. Non, e pa koripsyon sa. Hein? Ok, m wè anpil, wi, revelasyon RTK. Men èske kèlke pa sa pa ka rive, e vrèman, pou ke revelasyon RTK li menm, li gen yon kontra pou l lwe machin, se sa l konn fè? Li kapab gen yon kontra pou lwe machin. Ou te nan palman, Valéry, ou konnen l. E si w ap lwe, si w ap lwe machin, ok? Si w ap lwe machin, ou pa kapab lwe 200 machin nan yon sèl konpayi de location de véhicule. Sou ki baz pou lwe 200 machin oubyen 300 machin nan yon sèl konpayi de véhicule? Se pou pousantaj la? Ok. Mentnan, èske tout, pa egzanp, ann di relve ke w gen la yo, èske se nan palman an tout kòb sa yo sòti pou revelasyon an? Tout kòb sa yo se chèk ki sòti nan trezò piblik. Ok. Tout se chèk ki finans ke yo ye. Donk, sètadi se kòb pa w, se kòb pa m. Yo pran yo, yo rele yon moun, yo di w al ouvri yon kont, epi w ap gade 300 mil, 500 mil, 100 mil pral sou kont ou. Yo pran w, y akonpaye w, yo mennen w labank pou w al cash oubyen fè transfè dajan, fè virman lajan. Men pa gen twòp tranzaksyon k fèt sou kont ameriken yo a. Ok. Men ou jwenn plis se nan kont an goud la ke l fèt. Youn nan bagay ki te nwi m, se lè m ap gade jan Jimmy Fervil ap fè presyon sou Cassandra Jean an. Paske Cassandra te rive yon moman kote l santi ke sa enplike l la pa fouti legal. Jimmy ap konvenk li ke non, si l pa t legal, m pa t ap envite w ladan, bagay konsa, se bagay ki gen gwo chèf ladan l. Misye di se pa premye fwa sa ap fèt dayè, sa ap fèt lontan. Gen youn nan montan yo di non, okontrè, kòb sa pral separe ak, gen 50 moun wi, yo pral separe kòb la avè l, etsetera. Donk, pa bliye se yon dosye mwen ankete sou li tou mwen menm. Ok. Mentnan, an nou di, lajan sa a, e ou pale de 29 milyon anviwon. Kote lajan sa a akimile la? Valéry, kòb nou pale yo, sa se kòb ke nou genyen prèv. Men se yo menm ki pral di konbyen milyon ke yo totalize. Pou y al nan tribinal, pou yo kapab di l. Paske genyen yon pakèt pwen donb ki poko eklèsi nan kad dosye sa a. Ou pa konn lis moun yo, konbyen moun. Pa egzanp, Milène Casséus pa desann anba. Biwo l se lakay li l ye. Ok. Tout tranzaksyon palman, m di se yon dezyèm palman li gen lakay li a. Ok. Li gen ti palman pa l. Men se pa posib. Desann anba, jodi a. Mande ki lè madanm nan vini. Y ap di w, a, petèt de fwa nan ane. Alòs ou se anplwaye palman. Se pa posib. Men madanm sa te kandida, hein, a sèten moman. Bon, sa se ot pou di. Li te kandida pou Sena, pou Lwès, yon bagay konsa. Kounye a, ban m entèwoje w kounye a, Marie Leulen Gilles, sou mizopwen sa a kounye a senatè a fè. Paske senatè a fè yon mizopwen. Li di w pran sou responsabilite pou atake onorabilite l. Ou enplike l nan yon dosye detounman de fon, blanchiman lajan, anrichisman ilisit avèk asosyasyon malfèktè. E li di w fè referans a arestasyon Jimmy Fervil, Anel Nelson epi André Auguste lan. E ou eksplike yon seri de bagay. Mentnan l di dans l'hypothèse où literati sa a ta fyab, sa w di yo ta vrè, kòman yon dosye lapolis kapab tonbe nan men yon otorite ki pa lejitim o pwen ke w fè yon skandal? Nan tribinal pou l al di sa. Ah, dakò. Ekoute, se Marie-Holène Gilles oubyen Fondasyon Je Klere k atake senatè a? Non. Lapolis site non l nan yon skandal. Yon sena pa dwe gen skandal ladan l. Se pa posib. Jodi a, m pa wè, senatè a li menm, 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 l ap fè dezòd wi la. Nou panse ke fòk sena a trase yon egzanp. Twòp skandal otou de li menm. Yo pa kapab transfòme iminite a an enpinite avèk dè privilèj pèsonèl. Si senatè a onèt, li vle rann sosyete a sèvis, kisa pou l fè? Se pou senatè a ale devan yon tribinal pou l ap esplike tout tranzaksyon sa yo, kòman yo rive fèt, pou l kapab eklèsi l. Li di l prè, wi, li prè, wi, si yo rele l. Li di l pa gen pwoblèm non pou yo rele l. Men dabò, li estime ke nou pase anba pye sa yo rele presompsyon d'inosans lan. Nan kesyon blanchiman lajan, nan kesyon koripsyon, pa gen bagay konsa. E tribinal sèlman pou ale. E pa yon moun non l te bay de kout bwa oubyen kase ponyèt yon moun. Non. Pi senatè a konnen, senatè a avoka. Senatè a avoka, wi. Li di, wi, byen si, li di lè yon dosye lajistis kite, m ta ka di palè jistis pou l ale lakay dè politisyen ki degize an defansè dwa moun, e jistis la ta sipoze ap kriye la. E senatè a ka di tout sa l vle. Men senatè a gen pou devwa pou l eklèsi tèt li, paske si l se yon onorab, fòk li onorab tout bon. Twòp skandal anndan palman, Valéry. Lapolis arete, senatè al libere. Senatè nan kesyon banditis. Se wòt senatè, twòp, twòp skandal otou. Ou tande senatè, w ap tande kesyon kidnaping, w ap tande vòlè machin, w ap tande kesyon zam, w ap tande senatè. Non, se pa posib. Donk nou kwè ke nou menm se sosyete a n ap rann sèvis. Lè nou pwodui yon dokiman pou nou soulve, soulinye dè fè ke, ki te fè de skandal. Kounye a senatè a avèk tout ekip moun ke lapolis enplike nan kad dosye sa a, yo gen pou y al mache devan lajistis pou yo kapab eklèsi tèt yo. Se konsa sa ye. Ok. E gon zanmi ki di m ke, non, madanm Casséus, li pa te kandida, se madanm Boyer ki te kandida. Ok, trè byen. E mèsi konfrè. Gon lòt presizyon m wè senatè a li pote. Bon, li di ke, atansyon, en, lajistis tou li menm, li pa viv de skandal, li pa dwe viv de skandal. Men li di, bon, admeton ke Jimmy Ferville ta fè deklarasyon ke nou di li fè yo. Ki valè de tèl ave lòske yo konsidere ke, pa egzanp, selon sa senatè a di, yo gen dwa fè gwo presyon sou ou nan gadavi a, bat ou menm pou pale? L ap di avoka l sa, avoka l konn tout sa l ap fè. E pa bliye senatè a, li fè dwa tou, se avoka l ye. Senatè a konn tout kòman pou l defann li. Se pa admeton, se sa Jimmy Ferville di e li siyen sa l di a. Ok? Polisye te la. Donk se Jimmy ki lage senatè a nan kouri, pratikman. Yo tout. Yo tout di se pou li y ap travay. Se sa, se sa, se sa ki di la. Ok. Yo tout di se pou senatè, o non Dye, y ap travay. Paske, ekoute, senatè a pase akote. E kòman fondasyon an te fè gen non Jimmy Ferville? Si pa t gon skandal ki te sòti, kòman nou t ap fè gen sezing nan? Se pa t nou menm ke Cassandra te vin lakay nou ke l te vin pote plent lan. Se nan lapolis l ale, l t ale kote pou l te ale. Se la l t ale. E sa fè m di w m salye kouraj fi sa a, e malgre tout presyon, jan w di li, e ke li menm li te deside pou li ale fè limyè nan kad dosye a, paske l pa t vle foure tèt li nan kesyon koripsyon sa a. Mentnan, mwen wè ke senatè a eseye lye bagay la avèk akizasyon politik, pèsekisyon politik. E li menm di, pa egzanp, li konprann sa k ap trame a. Li di demach lan se pou yo rive fèmen bouch li, kòm senatè, pou anpeche l kesyone on sèten Joannès Casséus sou 5 milyon goud ke li ta itilize pou dekorasyon on chanm. Joannès Casséus. Non sa pa di w anyen? Non sa a pase nan zòrèy mwen. Men ki rapò avèk Joannès Casséus la? Kiyès ki Joannès Casséus la? Non, li estime ke gen lè, kòmsi m ta di w, se ta on dosye y ap monte kont li paske li gen lè te denonse Joannès Casséus la ki te pran 5 milyon goud pou l dekore on chanm. Donk, èske senatè a lye Marie Mirlande Georges Casséus la avèk Joannès Casséus la? Non, li pa, li pa, li pa. Enben, senatè a k ap konnen kòman li pwale li menm tou ale mennen ankèt li epi pou l trase egzanp li, se li menm ki pou konnen chanm nan pou kiyès chanm nan te ye. Èske se pou fondasyon an oubyen si se pou moun nan fondasyon an? Wè. Bon, li di tout konpatriyòt li. Sa se de revelasyon pou l al fè devan lajistis avèk yon dcpj. Sa son bagay anplis, sa son bagay anplis. Wi. Li di tout moun ke senatè Onondieu pa gen ankenn rapò avèk sa ke Marie Yolène Gilles ap eseye fè pase a. Ok. Li di ke w ap chèche dosye pou w kapab avili yon seri de hommes et femmes d'État, alòske l se yon moun kòrèk. Li di ke li di ou vle sal imaj li. E li di ke fòk yo ta poze dcpj kesyon. E kòman fè dosye sa lan lari san ke li poko lajistis, epi kounye a jiskaske gon fondasyon ki jwenn li pou l ap voye monte. Ok. E fòk senatè a konnen tout dosye ki nan lajistis yo piblik, pa gen anyen k ap fèt an sekrè. E Valéry, m toujou di l, ou se jounalis, nou batay anpil pou libète lapawòl nou, ke nou genyen, nanpwen moun ki pral retire libète lapawòl la nan bouch nou. Menm jan w wè senatè a di, y ap, pou yo anpeche l pale pou kesyon Joannès Casséus la, ke li menm li pral ekri. Men, batay pou nou jwenn enfòmasyon an, li toujou difisil. Mwen panse se yon batay pou nou fè. Tout sa moun gen pou ap kache. Pa gen pou kache dosye. Yon dosye rive nan tribinal, fòk tout moun genyen l, fòk tout moun konnen l, epi fòk tout moun suiv li pou yo wè cheminman l. Li di, à force de questionner, que vous demanderez sans doute si la DCPJ était saisie d'un dossier Ismic Choute, par quelle voie? Et si elle était aussi saisie d'un dossier Marie-Milande Casséus? Qu'est-ce que leurs noms viennent faire dans cette affaire, puisqu'ils n'ont été eux-mêmes dénoncés par personne? Èske sa vle di ke a okenn moman. Paske senatè ap fè flay, senatè pa ka fè m bagay konsa. Alò, moun yo arete yo, ki moun ki te voye yo travay? E pa senatè a avèk Ismic Choute avèk Milande Casséus. Lè lapolis te debake lakay Milande Casséus al fè pèkizisyon, senatè a pa t konnen? Li pa t kapab mande lapolis avèk lajistis sa yo te vin fè kay Milande Casséus? Yo t al pèkizisyone lakay yo. Sa yo jwenn? Ah, yo jwenn kèk bagay, wi, men pa mande m ki otorite, men gwo otorite te rele ki te di, ni polisye yo, ni jij de pè yo, e ke kanpe pèkizisyon an. Non, men, si yon jij de pè pral fè pèkizisyon, li pa gen lòd pou l resevwa de lòt moun, non? Ah, w ap wè li, yo mande jij de pè a al fè pèkizisyon, e pèkizisyon an kanpe. Ok. Ban m tou ouvri yon parantèz. E nan kay la, lè yo rive, e madan Casséus pa t la, se Ann Saint-Louis ki te la, li di l se mari madam Casséus. Ok? E li menm ke yo te jwenn. Donk, men, alò, senatè a pa mande kisa machin AGD a te rive fè la. Li pa mande tou kisa non Ann Saint-Louis fè rive nan rapò sa tou. Fò l poze kesyon, fò l poze kesyon yo nèt. E ban m gade, on dirait se, yo di m se pa Joannè Casséus, men se Joanie Casséus. M pa gen pwoblèm ke se Joanie Casséus, men se yon tèks m ap li. E tèks lan, se senatè a ki voye l, amwen ke senatè a ankò twonpe l de non. Paske fò n pa kreye konfizyon non sou non yo, paske yo gen dwa site yon non pou yon lòt. Men ban m di w, Marie-Yolène Gilles, pandan m avè w la la a, gon reyalite yo dekri anpil nan palman an, gon ansanm de depite ak senatè ki pran NIF avèk sin moun. Wi. Epi chak mwa, nèg yo ap fè chèk sòti sou non moun yo, epi yo voye kach yo. M sonje gen yon nèg ki vin kote m la a, misye vin pale m pou yon depite nan Latibonit, ki resevwa 75 mil goud ki pran nan chanm depite a chak mwa, epi misye di m lè l al tonbe sou bagay chèk yo, menm 10 mil goud, li di omwen depite a ta pran 75 mil goud, li ta ba l 10 mil goud ladan l pou l peye fakilte l. Donk se yon pratik yon pakèt depite ak senatè ap fè anba, selon sa yo di. Ou konnen, E nan palman an, e genyen kòb pou yo debloke pou biwo palmantè yo. Gen de palmantè ki pa gen biwo ditou. Oubyen si yo fè yon chèk, yo fè chèk la sou non yon moun, epi yo di l pou l al pataje l avèk plizyè lòt moun. Ou jwenn tou, bon, mwen menm, yon egzanp m ap ba ou, genyen yon kòlèg mwen nan fondasyon an, ke yon moun vin kote li, yo pral ba l yon ti djòb nan Leta. Epi, lè l rive l bay pou fè dosye l, yo di l ke l pa ka gen de chèk nan Leta. Yon depite ki te pran kat didantite li, li fè chèk sòti sou non l, e l pa janm te konnen sa ditou, ditou. E aprè li vin konnen ke se sa depite a te fè, li pa janm ba l 5 kòb. Donk, se yon pratik de koripsyon m panse ki pou fini. Si w ap bay moun nan yon djòb, ba l yon djòb, ou pa kapab ap fè chèk sou non l pou w ap tranzite lajan, alòske tout rès kòb la, ou gen salè pa w, ou gen frè. Ou gen kòb pou biwo. Men gen yo di m ki bay djòb la tou, yo di se 50-50 li ye. Wi, yo fè chèk, yo konn ap fè yon chèk 50 mil goud. Epi li di w 25 mil pou mwen, 25 mil pou ou, oubyen pou yon lòt ti kouzen, oubyen yon lòt ti kouzin. Ok, men gen yon lòt presizyon la, ke kamarad la voye ban mwen, li di m, presizyon se pa Joanè Casséus, men se Joanie Canéus. Pwoblèm nan non yo, papa. Joanie Canéus. Ok. Kounye a, ban m fè yon ti retounen sou rent-a-car la. Èske, de ki peryòd ou wè, apati ki peryòd ou wè y ap kòmanse lwe machin sa yo la? Rent-a-car la, m ba w papye, Valérie, pou wè depi kilè rent-a-car egziste, wi. Avèk tout siyati mèt li ladan li. Donk, sa se NIF rent-a-car la, depi Pale nan mikwo a pito. 2017, rent-a-car ap frape. Ap frape. Men èske nan relve ke w jwenn nan, èske tout chèk ke yo resevwa yo, se te bagay ki gen rapò a Leta sèlman, yo menm, rent-a-car sa? Oubyen yo gen lòt ti chèk ki soti nan lòt kote? Oh, ou p ap ka konnen, se yon rezo. Se ankèt lajistis pral mennen an ki pral revele tout moun ki gen chèk nan sans sa. Donk sa vle di ke gen revelasyon ki fèt sou revelasyon rent-a-car la, kote ke lajan sa yo, sètadi lajan k ap blanchi, an prensip, se jis pran, mete, men machin pa fòseman bay vre alò. Non. Bon, kote ta pral gen dèyè pou tout tranzaksyon m wè yo la. Pa t ap gen. Wè, se pati, se nan papye ke yo rive jwenn, yo wè lis e revelasyon NTK, kantite pil machin k ap lwe de bagay. Donk, sa vle di ke nou rive jiska 29 milyon de goud, e sa se sa nou rive retrase. Wi, sa se sa nou rive retrase. Wi. Paske nan kesyon koripsyon, gen de lòt kòb ki ka pase yon lòt jan ke w pa konnen. Men kontab piblik la, li gen pou l al reponn, wi, devan lajistis. Kòman l fè aksepte tout pil koripsyon sa yo, alòske se yon kontab piblik li ye? M pa konn si se nan tout palman li ye oubyen si se nan Sena a sèlman. Donk, mwen panse li menm, fòk lajistis poze l de twa kesyon. Pou ki rezon? Se ou k kontab piblik, ou pa ka chita w ap fè chèk pou non moun ou pa menm konnen ditou. Alò, se yon lis, nou te konn non nenpòt moun ladan l, wi. Depi moun nan an veux-tu en voilà, yo annik parèt la, fè chèk sou non moun sa, epi ou voye l bay finans, finans fè l vre. Sou ki ribrik? Kote moun sa ap, ok, Cassandra, chèk sòti sou non l. Kote Cassandra ap travay? Fòk la jistifye. Fòk kontab piblik la di, Cassandra, chèk ki sòti sou non Cassandra, ki fonksyon l anndan palman an. Wi, 630 000 goud, de bagay konsa, plizyè de ces petits 630 000 goud. Donk, kontab piblik la, lè l ap voye yo nan finans, fò l di tèl afektasyon. Moun sa afekte tèl kote, tèl kote, tèl kote. Kòman misye rele li? Li pa gen non? Oh, lajistis ki pou voye rele l. Non, non, èske yo pa met non kontab piblik? Paske anpil fwa nou kache non. Non, yo pa met non ni li menm. Ok. Bon, paske anpil fwa, n ap bwè labouyi a sou kote. Men, gen lòt moun ki trè, trè, trè enplike. Kounye a, an nou di, kijan w panse dosye sa pral avanse la? Paske anpil fwa gen gwo dosye ki fin fè eskandal, apre yon semèn ou pa tande anyen ankò, non? Monchè, nan Fondasyon Je Klere, nou bay tèt nou misyon pou nou fè vreman lavijilans. N ap swiv dosye a. Bon, pakè ki pou di kijan dosye a ap avanse. Donk, pwochen etap la, n ap mande pakè kòman dosye a avanse. Wi, men, pandan m sou sa, ki gwo dosye nou ajite deja, nou avanse sou li epi ki rive yon kote l abouti? Gen plizyè dosye ki rive abouti. Bon, sa se yon dosye pase li ye, bon, li abouti yè, e sètadi ke gen yon kondanasyon ki Wi, pou nèg ki vyole pitit li a. Donk sa yo se de dosye ki rive abouti. Te gen yon lòt ka de vyòl ankò ane pase ki te rive abouti. Gen de dosye ki abouti. Men fòk ou di gwo dosye sa yo gen gwo bawon dèyè yo a, se dosye sa yo pa an jeneral rive abouti, toujou gon kase fèy kouvri sa. Toujou gon kòb ki bay pa anba. Mwen kwè tou, lajistis la tou, fò l ranmase karaktè l. CSPJ a. Dosye sa a, n ap swiv li, fòk li abouti. Fòk CSPJ vijilan pou l konnen sa k motive yon seri de jij ki ap pran de dosye, yo tranzite yo pou yo voye yo ale. Pakè tou. Sa vle tranzite voye ale? O, dosye a annik parèt. Epi ou tande jij la ouvè pòt, li di w al fè wout ou. Menm jan yo te fè l pou dosye Sonson. Wi. Ale pa fè sa ankò. Ale pa fè sa ankò. Nou gon pakèt jij ki konsa toujou anndan sistèm nan. Donk CSPJ ap gen pou devwa pou li pran responsabilite l pa rapò a dosye sa. Fòk yo vijilan nan CSPJ a tou. M aprann gen yon seri de jij ki fè lòbi pou yo jwenn yon seri de gwo dosye, pou dosye vin jwenn yo. Pou yo ka fè bè. Pou yo ka fè bè, pou yo ka jwenn anpil avantaj. Kat telefòn, machin, gaz, etsetera. Lajan. Wi, kòb tou. Epi sekirite tou. Ok. M si ke dosye a aktyèlman la, li nan pakè, se sa? Wi, dosye a, li ale jwenn lajistis. Wi. E depi 16 mwa sa a. 16 out. Donk, se yon dosye ki sipoze nan kabinè. Enstriksyon? Wi. Paske ou pa ta ka libere. Se yon gwo dosye konsa, yon asosyasyon de malfetè. Ou konprann? E lapolis te voye 3 moun an eta. Ou konprann? Kot 3 moun sa yo? Oh, yo ka lakay yo, yo ka penitansye tou. Non, non, ou menm, m poze w kesyon dirèkteman, kisa ou genyen kòm enfòmasyon? Kote moun sa yo? Moun yo te arete yo, kote yo? M tande lari a di, moun yo annik parèt, yo libere yo. Men, m pa kwè, lajistis la pa t ap janm kapab pran gwo responsabilite sa. Nan pran jij k ap pran responsabilite konsa. Paske dosye sa, se pa yon dosye, se yon dosye tout moun te bezwen konn kisa l ye. Wi, men yo di m jij Petit Papa libere yo. Enben, CSPJ ki pral rele Petit Papa jounen jodi a pou mande l sou ki baz li libere moun sa yo, alòske se moun k ap fè koripsyon, detouneman lajan. Sa vle di ke youn ap kòde, lòt la ap dekòde. Lè lapolis rive fè de kout filè, l arete, epi pou lajistis ta libere konsa, yon dosye konsa, non. Li pa kapab fèt. Skandal sa a p ap fèt, Valery. Ok. Kounye a, ban m retounen sou machin. Sa yon machin AGD t ap chèche nan sa a? Bon, e. Administration Générale des Douanes. Wi. Se kesyon sa a k ap poze. Machin AGD a, se, alò, se pou Hans se machin Hans Saint-Louis a, se li menm k ap travay nan AGD. Epi li voye machin li al fè operasyon an. Hans Saint-Louis, sa misye ye nan AGD a la a? Bon, e li menm ki pou di wi, paske yo pa di sa li ye nan AGD. Donk AGD li menm li enplike, fò l al konnen kòman machin li fè nan tranzaksyon e ke lapolis rive pran machin li ki nan tranzaksyon nan association de malfaiteurs et de corruption. Paske AGD ap mete gwo spòt nan radyo pou l di ke depi tande koripsyon, depi sisyon pou denonse kontrebann, men fòk li veye tou kòman machin li fè al anba men lapolis nan kad aktivite k ap fèt nan parleman. E men gon bagay pou w konprann, Lèlèn, sè ke menm lè machin nan, paske si misye se yon kad li ye nan ladwann e ke li gen dwa a yon machin, ladwann gen dwa pa konnen sa misye ap fè a machin nan, sa, ki tranzaksyon ke misye ap fè a machin nan, ou dakò? Non, e pa t li menm, yo pa t arete l nan machin nan. Machin nan se nan men yon chofè l te ye. Yon chofè k t ap kondwi. Ou konprann? Donk, se li menm ki pral di kòman machin nan te fè la. Si se prete l te prete, ou si l te konnen oubyen si l pa t konnen. Men yo jwenn dokiman nan machin nan tou. Yo jwenn papye, chèk e blòk gaz, m ap di w, e nan machin nan yo jwenn yo. Blòk gaz ki totalize pil goud sa yo. Ok. E, ok. Mentnan, alò yo di misye se yon gwo kad ke li ye nan ladwann. Ok. E yo di ke se mari dam sa a ke yo t al pèkizisyone lakay li a. Misye se yon direktè santral nan AGD. Yon gwo chèf, wi, an Sen Lwi. E sa l te di. Se sa l di polis yo. Li di ke li se mari dam nan. Men, bon, e sa l te di. Donk li prete, li te prete machin nan pou. Pou al fè aktivite a. Men sa yo fè avèk Ann Sen Lwi a, l arete tou, non? Non. E 3 moun, 3 moun yo arete yo se Jimmy Fervil, Anel Nelson avèk polisyè André Auguste. Ok, donk yo poko. Men sa ki enteresan se ke Jimmy Fervil avèk Anel Nelson avèk André Auguste yo vreman kolabore, yo di men pou kiyès nou t ap travay, men ki tranzaksyon n ap fè. Ou konprann? Epi Cassandra li menm li bay tout papye ki kapab ede lapolis mennen ankèt la pou abouti a rezo malfetè a. Donk yo rive, donk Lapolis li menm, li wè ke gen de travay li pa gen tan fè, olye pou l vyole dwa moun yo, li tou mande lajistis men de pwen dòm ki genyen nan kad ankèt sa. Nou kwè ke se byen, nan kad batay n ap fè kont koripsyon nan peyi a, il fo ke gen de limyè ki fèt, gen fò yo chèche trasabilite tout kote ke lajan yo ap monte desann. Ok. E pa bliye non, senatè, bon, m sipoze ou konnen prensip la. Ou ka, ou gen dwa a dwa de repons lan, wi, si ou vle demen maten. Se pa yon pwoblèm, non. E sa se, n ap fè travay pwofesyonèl la. Mentnan, kounye a, an nou di eskandal sa a, poukisa k fè ke fondasyon, bon, pwobableman n ap fè li, poukisa n pa tou gade kòmsi tou gade eskandal sa o nivo de Sena, de chanm depite a, etsetera. Nou ta tou, pandan n anba, nou ta tou rete? Ah, si nou ret anba, nou p ap ka sòti, nou tèlman gen eskandal anba, wi. Se chak jou w tande yon zen anba. Se pou sa k fè ke lè y ap pale m de komisyon antikòripsyon, mwen menm, m toujou gen rezèv mwen sou li. E m toujou di sa, paske pou bagay m konnen k ap pase anba, e kòripsyon an, pase charite bonè w tou, men dwa kòmanse pa swa menm. Donk sa vle di, si w ap chèche koripsyon nan Pòtoprens, ou pa jwenn li, w ap jwenn li, li enstale l anba a, nan palman. E se pa yè, e se la l ye. Tout moun konnen ke li la. Ou jwenn tout fòm lajan. Bon, gon kesyon diri. Bon, sa li menm, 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 sa se yon dènye eskandal. Valéry, mwen menm, m ap di w li, m ap pale an konesans de koz. Depi w tande pral gen yon aktivite anndan palman an, w ap wè yon pakèt konntenè diri ki pral stoke de kote. Ki machin k ap vin pran yo? Pa konn gout, de machin sèvis de Leta, gwo Nissan Patrol yo. Sa yo, se de bagay ki fè mal. Lè w gade sa k ap pase la a, tout moun bezwen kòb pou yo voye pitit yo lekòl. Gon pil kanè ki lekòl toujou, donk ou konnen kanmenm paske tout moun yo ap tcheke w tou. Toutafè. E semèn sa yo. Alò pou w di se kòb la se pou w kapab fè sibvansyon pou ede malere avèk malerèz, alòske se pa vre. Kot diri sa a soti? Diri yo, ou p ap ka konnen kote yo soti non. Lè w wè depite, ekoute, lè w wè depite yo kanpe, yo di ou pral vote pou diri oubyen pou motosiklèt la, se pa manti. Se vrè. Se chak lè m ap pase, m di, o, m wè tèl epòk, m wè konntenè sa a bay diri la. On lòt jou ankò, gon aktivite nan palman, m wè on konntenè ap bay diri. Epi m di, a, fò m gade pou m wè, fò m veye. Men ankèt sa li an kou. Alò, gon yon depite m te resevwa la a, epi li di m ke gon lòt depite ki ta pral fè kanpay anba kestè. Misye te ofri l yon, paske gon afè de bay 10 moto. Gen nèg yo bay 10 moto, gen nèg yo bay 20 moto. Wi. Wè, pou ka vote. Ban m mande w, pou yon nèg konvenk mwen pou m vote pou ban m 10 moto, ou bezwen petèt 40 vwa, 50 vwa. Fò w gen nenpòt 400 moto, wi. Monchè, kesyon moto a, li tèlman vrè, e genyen yon seri de moun yo vann moto a. Gen yon seri de moun yo bay patizan yo moto a. Gen ki mete moto yo nan taksi. Donk se ou menm ankò ki esplike l. Donk se pa gen sekrè ladan sa. Sa di ke li vin parèt sa toutafè nòmal. Lè w wè depite, m ap site non ni, lè w wè depite Bossé, lè w wè l ap pale gen de lè li eksite tèlman l wè, se paske l santi l wè twòp e l anba. Li wè anpil wi. Li wè. E pa bliye se yon moun k ap batay lontan depi l te nan sendika Teleco, se yon moun ki wè. Li wè anpil, anpil bagay pase devan l. E m gade m wè. Yo di m ke mesye Anne Saint Louis, misye se ansyen direktè administratif AGD. O, gwo djòb wi sa. Kokenn djòb. E, oke. E, oke dakò. Yo konfime m pou mwen ke tout nèg yo libere. Pa gen afè moun ki fèmen ankò. Sa di nan dosye sa a, tout moun, tout moun deyò. Tout moun deyò. Non. Tout moun deyò. Men si gen tout prèv sa yo, kòman yon nèg fè pran sou responsabilite yo libere moun yo? Enben se sa wi, sa pral, li pral rankontre CSPJ ki pral di, ki pral fè nou konnen. Mesye Petit Papa? Wi. CSPJ. Men semèn sa yo, mesye Petit Papa sa, li manyen gwo dosye wi, anpil dosye wi. Wi, epi tout dosye yo toujou. Chak dosye misye manyen, ou gen enpresyon yo tou file. Wi, e sa sèlman l fè li menm. Men l lejè. Ok. Oubyen l travay vit? Ha, li travay vit. Men kounye a kè l kontan. Men kounye la, ankèt ki pral mennen pou konnen kòman fè kè l fè kontan konsa, kè lòt yon seri de jij pa kontan. Ki fè men yo pa lejè, ki fè yo pa travay vit tou. Ok. Donk, epi fòk òdonans lan ki libere moun yo, fòk òdonans lan la, fò l di sou ki baz ke l libere yo, epi ki ankèt ke l te mennen, ki aksyon l te mennen nan kad dosye a. Wi. E, bon, jij Petit Papa pral di w l'instruction est secrète. E, non, men òdonans lan pa ka kenbe l sekrè, non. Fò l rann òdonans, wi. Alò, dosye a poko gen yon mwa nan tribinal pou l gentan pase. Li poko gen yon mwa, non. Wi. Enben, sa vle di, non, sa vle di pa gen moun nan prizon. Ala jij travay vit. Li travay vit. Sa ki enterese l ki fè l travay vit nan dosye sa a konsa? Jij la prese. Alòske gen de dosye k ap trennen nan tribinal. Gon pil moun ki an detansyon prevantiv, ki gen dosye yo nan kabinè denstriksyon. Malgre tout jefò k ap fèt la pou fè asiz, e pa de moun non ki pa nan prizon. E pa de dosye non ki gen k ap monte desann nan tribinal. Wè. Ok. Mentnan, e, kounye a, kijan w panse yo sipoze jere senatè o non de Louis kounye a li menm? Ah, Valéry, lajistis ki pral konnen. Senatè parèy li yo ki pral konnen. Si yon senatè pa vle fè l konplis, yo gen pou yon asanble senatè chita, pou yo reyini, pou yo konnen kisa y ap fè nan kad de koripsyon sa. Fòk gon egzanp ki trase. Men enkonvenyan an, Gracia li menm, sa l te fè, li te di l p ap syeje nan biwo a ankò, alòske li pa mande pou yo leve iminite l non. Li sèlman di l p ap syeje, alòske w ap toujou pa travay. M pa dakò avèk atitid sa. Senatè Ronondieu li menm ke non l, moun li yo site non l nan kad dosye sa e ke lapolis li menm li voye rapò l bay lajistis, li genyen pou li menm l al parèt devan tribinal. Kòman pou l al parèt devan tribinal? Fòk senatè yo pou yo reyini yo, pou yo konnen ki desizyon y ap pran, si yo menm tou yo pa nan gang nan. Èske w te konnen sa pa janm rive pou ke pa gen gwo eskandal ki fèt avèk senatè ki nan kesti? Gwo eskandal, wi. Wi, lè w nan kesti la, paske w genlè gon bè. Non, paske se ou menm ki jere kesyon lajan. Se ou ki trezorye sena a. Wi, wi. Se ou ki trezorye. W ap fè bè. Se ou ki trezorye. Mentnan, sa k vin rive, se ke trè souvan, ou konnen ke lè kestè a li menm e vle fè de larjès, li konn ki kòb ki genyen, li awoze tout senatè, wi. L awoze tout moun. Ya. Enben, menm si lòt yo pa vle fè yo konplis de awozay. Ou konprann? Y ap gen pou yo di twòp skandal. Fòk yo deside pou yo leve iminite youn. Fò yo leve iminite youn ladan. Gon senatè ki eksplike m ke yon lè yo rele l, yo di li gen 2 chèk nan Sena a, Epi l, paske li wè chèk li ap trennen, li pa janm ale, men li pa t konnen. E lè misye rive, misye mande, men poukisa? Yo di l non, se te yon sibvansyon ke yo te bay chak senatè, paske lè y al gade nan kont lan, yo wè gen ti bagay yo ka bay, etsetera. Misye pa pran l. Wi, e m konnen gen senatè ki onèt, ki pa pran. M konnen gen depite tou ki konn pa pran. Men genyen tou ki konn parèt sou radyo, yo di yo pa pran, apre sa yo di m gen yon òganizasyon nan peyi m, voye 50 òganizasyon. Ah, monchè, m te kenbe youn la, wi. Wi. M te kenbe youn la ki te di l pa t gen bagay nan men l, epi lè m fini, lè m rale nimewo ki dat li te pran chèk la, paske m te gen tout done yo, epi li eksplike m bagay konsa. Men, m sonje, senatè Steven Benoît, li menm te gen yon chèk ke l te pran, li te deside l, li te pote l tounen. Ou konprann? Donk, mwen menm, mwen panse, asanble senatè yo, fòk yo poze tèt yo kesyon poukisa tout skandal sa a otou de Sena Repiblik la. Fòk prezidan Asanble Nasyonal la, pou l reflechi, pou l gade asanble l la, pou l wè ki koulè yo ye, kòman yo parèt lèd nan je sosyete a. Paske tout kote w parèt, yo di w, y ap chèche tout moun ki gen move non yo, yo di w al anba a w a jwenn yo. Donk nou kwè ke sa se trè move egzanp. Ok. Ou konprann? Ban m gade avèk ou kounye a, kesyon direktè lapolis la, nouvo direktè lapolis la, piske m si sèten gen de bagay ki pral enterese ou. Dabò, ki reyaksyon Fondasyon Je Klere sou desizyon ki pran pou ke genyen yon lòt direktè lapolis? Bon, manda direktè Gédéon, jan w konnen nan, li fini, li te la pou 3 zan, li fè tèm ni, men sof ke mwen, direktè sa la ale twò vit. E, bon, l ale twò vit tou pou plizyè rezon, paske te gen anpil traktasyon, e ke podyab li t ap devye, lè m di podyab la, se yon fason de pale, e li te, ou santi se yon moun ki t ap goumen anpil pou l te kapab reziste pandan 3 zan nan. E, wi, li te goumen anpil e li te toujou ap di ke lapolis la pa genyen lè mwayen pou l ta kapab bay rezilta ke li menm li ta vle bay la. E sitou ke se yon moun ki te sòti depi ajan ki te monte, m kwè ke se te byen ke li te rive nan tèt lapolis la. Donk, jodi a, gon nouvo direktè ki monte AI, e mwen kwè ke nouvo direktè k monte a, l pral gen anpil responsabilite pou l pran la pou lapolis la kapab bay rezilta. Gédéon te fè tout sa l kapab pou lapolis la pa t fann nan men l anba politik. Donk mwen kwè fòk li ta kontinye sou menm lanse a. Nan diskou ke l fè yè a, e ou santi se yon moun ki pa t prè pou l te ale. Wi. E ou santi tou gen de bagay li te anvi fè ke l pa t kapab fè, petèt pa pè oubyen pa mank de kouraj. Mank de mwayen tou. Pa mank de mwayen tou. Men mwen menm, si m te li menm, lavèy manda m t ap fini, m t ap arete youn nan bandi l pale yo. Pou lòd. Ou santi si l te gen, ou santi si l te arete youn nan bandi sa yo, li t ap sòti pi gran. Kwake li te di l ap arete Anèl, li pran Anèl. Men gon pakèt lòt ti Anèl. Kòm li di, Anèl sa yo, se moun se Anèl a sandal, men gon pakèt Anèl a kravat. Omwen, si l te pran youn, li t ap sòti pi gran. E, paske gon bagay li di. Men l te desann anba a chen l yon lè, e bagay yo. Tout moun te pè. Ou te santi sa. Sa t fè tout moun te pè. Se paske tout moun anba yo konnen yo pa klè. E l te met inifòm BLTS li sou li, wi, wi. E yon siyal, wi, yon mesaj li t ap voye. Vwala. Se te yon siyal klè ke l te voye ba yo, epi ou santi tout moun te pran, tout moun te panike, epi ou santi tout moun te poze lè l te desann anba lè sa. Donk, nouvo ki vini an, l ap gen travay pou l fè. E fò l fè kou l konnen pou l bay rezilta. Wi, men avan, yon direktè pa ka la pou l denonse sèlman. Sa vle di ke si Gédéon estime ke l pa t genyen, paske si l konsyan ke vrè bandi yo se moun ki avèk kravat yo. Menm youn, menm youn, si l te pran. Misye ta montre n sa. M t ap kontan anpil. Men, gon kote l di tou, l atire atansyon polisye yo, gon kantite moun ke yo fin arete, yo relage yo tout swit. Sa n ap di la pou. E se sa, se sa. Yon kòd, youn ap kòde, yon lòt ap dekòde. Pa egzanp, Gédéon rive yon kote, li di yon lòt bagay ki fò, petèt li te gon dwa anvi al pran Anèl a kravat yo, li pa rive pran wi, paske li di w antouraj li yo, sa k te fidèl avè l yo, li ka kont yo anpil. Sou dwèt. Sou dwèt. Cela veut dire que ou se yon direktè, e pa ou k ap jere peyi a. Ou konprann? Se lòd ke se lòd w ap bay. y ap egzekite. Donk, li te gen dwa te bay lòd tou, lòd yo pa egzekite, ou konprann? Paske, pa bliye gen anpil menmiz ke politik la vle fè sou lapolis la ak lajistis la. Donk, men, omwen, bon, nou kapab di li te fè sa l kapab, paske sitiyasyon an pa t toujou fasil. Nou te nan yon peryòd de haute turbulence, kote chak jou te gen manifestasyon nan lari, pa janm gen yon jou lapolis la pa t gen aktivite. Donk, nou pa konnen kòman sa pral ye. Donk, bon, nou pa ka di, nou pa ka di. Gen yon Sena, gen Sena ki egziste, k ap fonksyone. Poukisa k fè ke se AI yo mete yon nèg? Poukisa yo pa t voye non l anba pou Sena a tranche? Bon, sa se feblès enstitisyon yo. Gade jis kounye la, ou pa konnen, ou pa genyen yon kabinè ministeryèl. Donk, m pa wè kòman fòmil sa a pral ateri devan le Parlement. Men, toujours est-il, jodi a w ap viv nan yon peyi AI. Se pa lapolis la sèlman k AI. Si w pran konsèy labank lan tou, tout se AI, wi. Premye minis AI, sètadi ke se yon peyi AI jodi a. Donk, se feblès enstitisyon yo, y ap kreye twou vid, e tout moun konnen lanati pa renmen twou vid. Donk, ou santi peyi a pa dirije, enstitisyon yo trè fèb. Ou santi, andire ou wè, chak moun ki nan yon pòs, se afè pa yo ke yo menm ke y ap regle jounen jodi an la. Se pa peyi ke y ap fè, e tout bon vre. Donk, nouvo direktè a l ap gen pou l ale devan le Parlement, paske l pa kapab yon etènèl AI. Gon bagay m ta renmen nou konprann tou, se ke menm lè n ap pale de kesyon enstitisyonèl yo, Lèlène, pa egzanp, ann di yon jij, dosye jij lan, se pa li k chwazi l, li ka fè lòbi pou li, etsetera, men se dwayen an k bay yo. Dwayen an k bay yo. Wi, men èske dwayen an, pa aza, pa ta ka de konivans tou? Paske si m ba yon nèg yon dosye, chak dosye m ba li, dosye a kase, tchap, chak dosye, pap, men gon pwoblèm, poukisa m ap ba li yo toujou? Yo konn chwazi, dwayen an konn bay dosye yo tou pa rapò avèk konpetans adisyonèl ke jij la gen. Paske w ap pran de kesyon ki gen rapò avèk kòb, yo te konn voye l bay yon seri de jij. Gon seri de, paske yo gon konpetans ekonomik, ou konprann, yo kapab analize nan peny fen, nan travay ke y ap fè a, oubyen yo mande komisyon wogatwa pou yo kapab fè travay la, epi yo tann ke enstiti, alò, biwo ki la pou sa yo voye de rapò ba yo pou yo kapab fòme konviksyon yo. Men gon seri de jij, jan w di la, ou santi ke dwayen an, bon, dwayen an pa ka kite yon jij, ou se jij tou pou pa travay, pou l pa ba w dosye. Men fòk sa atire atansyon CSPJ tou, paske CSPJ an kontak avèk dwayen, avèk jij li yo regilyèman, pou yo ka konnen poukisa gon seri de jij, e se yo menm ki, ke men yo pi lejè. Alòske gen de jij ki konn ap pran tan pou yo rann òdonans. Paske jij la gen dwa gen 10 dosye nan kabinè l. Epi lè w gade, li pran sa k fenk parèt la. Li gen tan fini l, alòske 10 lòt yo rete yo anpile. Fòk gon motivasyon. Donk sa se CSPJ ki pou ale ankete nan sa. E nou menm tou nan nivo fondasyon an, m ba w garanti, ap gon swit nan kad rapò sa ke nou mete deyò. Men te gon bagay nou ta sipoze konprann sou ka lapolis lan. Èske lefèt ke pa gen gouvèneman, donk gouvènman sa a pa gen rantre nan palman an. Kèlke pa, si yo pral dezinye yon direktè jeneral lapolis, fòk kanmenm minis jistis la al soutni li. Donk, èske se pa sa ki ta petèt jistifye ke yo pa chwazi l de manyè fòmèl pou yo voye l nan Sena a? Gen sa tou. Wi, li pa gen. Teknikman. Li pa gen minis jistis. Jodi a, nou pa, jodi a, si nou gen gwo desizyon nou pral pran, pral gen pwoblèm tou. Fòk CSPN ta reyini pou yo ta konnen, men kòman w pral fè yon CSPN avèk yon minis, tout minis yo AI? Ou konprann? Li pa posib. Peyi a se yon peyi ki livre a li menm, se yon bato ki sou yon lanmè san gouvènay. Mentnan, gen anpil plenyen, anpil fwa yo, lapolis arete yon seri de moun, ou wè w sot di l depi nan al fè pèkizisyon an, gen kontwòd ki bay. Men gen de moun yo pral arete yo jis pandan moun nan nan men yo, wi, yo jwenn gwo lòd ki di lage moun sa yo. Wi. O, ou bliye Valéry. Lapolis konn arete senatè debake nan komisarya l al pran, wi. Bon, nou pral pran egzanp, e pa etranje te vini, ou pa wè kòman yo pase? Donk, lè lapolis fin fè efò sa yo, avèk mèg mwayen ke yo gen, yo pran responsabilite yo, yo fè de aksyon konsa. Epi pou wè politik la oubyen jistis la, libere konsa, ou febli enstitisyon ki gen lapolis ladann nan, ou dekouraje yo. Paske polisye a t fin arete bandi a, l ap fwote a bandi a chak jou nan lari a. Bandi a, lè lapolis fin arete l la, li gon dwa estime ke yo te mal arete l, epi li tou desann polisye a wi. Bon, lè w pran dam sa a n ap pale a, dam ki t al pote plent lan. Bon, w pa wè dam sa a, ki, alòske se kouraj li l pran. Epi kounyela, li livre a li menm. Wi. Men tan gon repwòch yo fè òganizasyon dwa moun yo. Anpil fwa, yo gen dè entèvansyon yo ta vle fè pou eseye konbat bandi, yo gentan konnen ke yo pral pran anpil frap nan men nou. Yo plenn anpil pou sa. Gon bagay ki rele w la déontologie de la police. Polisye a se yon pwofesyonèl yo ye. Menm lè yo fòme nan ti tan kout la, yo pwofesyonèl. Ou poko janm wè yon polisye ap arete yon moun. Mwen menm m asiste m wè yon polisye ap arete yon moun, li pase men nan kou moun nan. Lè w panse se salye l ap salye moun nan, se zanmi l, epi l gentan foure lòt men an nan pòch la, li di l men. Men kiyès mwen ye. Polisye a arete. Donk polisye a konn kijan pou l arete. E li arete pou l defere. Fò defere moun nan an eta. Ou pa ka defere moun nan, ou pa ka tiye l. Ou pa ka maltrete l. Gon jan pou l ye. Pa egzanp, sèn yo te fè Anèl lè yo pran ni nan sid la, nou kwè se a denonse. Ou konprann? Sitwayen yo te pran bò kay prezidan nan Pèleren an, se a denonse. Ou konprann? Ou pa kapab pou pran moun nan pou w ap maltrete l. Fòk polisye a konnen sa tou. Okontrè, fòk pran moun nan an eta pou l al temwaye, pou l di poukisa l te bay lapolis tout travay sa a pou l fè. Donk, polisye a tou fò l pa bliye li gen yon inifòm sou li. Li pa kapab gen menm tretman avèk, gen menm konpòteman avèk nenpòt lòt moun. Si w vin arete m, m ap fè rezistans. Ou gen fason pou metrize m. Depi w fin metrize m, se fini. Ou gen mwayen nan men w pou metrize m. W ap metrize m, epi ou mennen m bay lajistis. Donk, gen de polisye ki di sa, men gen de polisye ap di w men. E fòk òganizasyon dwa moun yo veye e sou polisye a, e sou moun ke yo arete a. Paske Anèl jodi a, si w malè rive Anèl, se sosyete a l ap fè mal. Paske fò Anèl al kanpe devan tribinal pou l kapab di men kisa yo te repwoche m yo, e men sa m te fè, men pou kiyès m te fè l, menm jan e moun sa yo arete nan kad rapò sa yo di men pou kiyès yo t ap travay. Donk nou kwè ke sosyete a gen dwa a la verite. Kisa w panse ke mesye Rameau Normil ap genyen kòm marge de manœuvre? Paske kèlke pa, gen de moun ki prezante misye kòm yon moun plito rektiliy, nan sans ke misye tèt li dwat lè l anvi fè yon bagay, etsetera. Gen de moun trè sètènman ki gen dwa gen bagay pou repwoche l. Kisa nou menm nou gen sou li kòm done? Bon, e mwen menm mwen konnen se yon polisye ki te sòti anba lapolis la, sètadi ke nan nivo, li te swiv kou pou li te vin polisye, ajan, epi li te gen lòt fòmasyon li te pran andeyò peyi a, epi li rive nan nivo DCPJ. E nan nivo DCPJ, yo toujou prezante l kòm yon moun ki dwat, ki pa dòmi pou l kapab fè dosye l mache e ki pa pran lòd tou lè l bezwen avanse nan kad yon dosye. Donk yo pa prezante l tankou yon moun ki kowonpi, tankou yon moun ki nan vòlè lajan oubyen ki nan malvèsasyon. Ditou pa. Yo pa prezante l konsa. E m panse, si se te sa, ou t ap deja santi sa. Donk, mwen m pa vle fè pèsonalite pou di ke se li menm ki pi bon, pa gen lòt ditou pa. Donk, pou tout moun konnen kijan yo fè chwa pou moun rive direktè lapolis, bon, li menm li rive direktè lapolis la la. Donk, m ta swete ke li fè travay li, jan pou l fè li, pou l pa kite politik la bwè li. Men èske w panse ke, pa rapò a enfòmasyon ke w gen sou li, èske se yon moun de karaktè efektivman? An prensip, misye te, alò, gen nyans la, Valéry, paske lè w ap dirije yon direksyon santral avèk lè w ap dirije yon peyi, se de bagay diferan. La, misye te pase nan DCPJ, se te yon enstans ke li t ap dirije. Li te nan BAF, apre sa, li vin DCPJ. Jodi a, se yon lapolis ke l ap dirije, sètadi ke l gen tout peyi a sou kont li. Donk, li vin gen responsabilite, li vin pi gwo. Donk, li genyen pou devwa pou li fè vetting lapolis li, epi pou l konn kòman l ap aplike plan kenkenal ke lapolis nasyonal la genyen. Men m pa ta swete tou pou li ap dekòde tout sa ansyen direktè a te fè. M ta renmen kòmsi genyen yon swivi ki ranfòse. Ou konprann? E tout aktivite ki te gen de pozitif yo, n ap kontinye. Si te gen de bagay ki pa t bon, w ap korije yo. Epi pou kapab bay yon rezilta. On nèg tankou Michel-Ange Gédéon ki soti trè amè, e lè w ap gad tande diskou misye a, e ou wè se on fristre, sètadi se on nèg ki t ap soufri, gen de bagay li te vle fè, li pa gen maj de manèv pou yo, li pa t ka fè yo veritableman, e ou gen menmiz politik la, etsetera. Ki avni Gédéon, e selon ou menm, kijan pou yo jere sa? Oh, m panse fò yo garanti sekirite l. Fò yo ba l tout mwayen ke yo prevwa, paske gen lòt ansyen direktè e lapolis ki nan peyi a. Direktè Orelus e Godson, li nan peyi a. E Mario Andresol, li nan peyi a. Bon, kwa ou konnen gen lòt ki te ale fè prizon ki retounen tou. Bon, yo nan peyi a. M pa konn si yo benefisye menm mwayen sa, paske se de kondane pou dwòg yo ye. Men sepandan, mwen panse ke Gédéon, yo dwe l respè, paske se yon kad nan lapolis la ke li te ye. Bon, li te kapab toujou la pou l bay kout men nan lapolis la, wi. Paske, bon, li gen eksperyans ke l fè, li kapab ede pou korije sa k pou korije. Donk, paske w ap toujou bezwen konsèy yon ene. Donk, men, ou santi ke tout sa l te vle fè, m ap di w yon bagay, Valérie. Gédéon se yon moun ki tèlman renmen polisye l yo, m pral di w, m te ap travay nan yon òganizasyon anvan, yon lè, n al fè yon monitoring nan komisarya a, lè sa a misye te komisarya de Pòtoprens, epi li di m, Madam Gilles, kòman nou kapab ede m nan lapolis la, pou n ta kapab fè fòmasyon pou polisye m yo? Se apati de la lide a te vini, e ke kote m te ye a, yo te fè fòmasyon pou lapolis vrèman. Nan kisa? Nan dwazimen? Dwazimen. Li di, m ta byen renmen pou polisye m yo konnen lè nosyon de dwazimen, paske sa t ap ede m anpil, yo t ap chanje de konpòteman. E nou te fè l. Donk sa vle di se li menm ki te vini avèk lide a. E sou direksyon Gédéon an, e Fondasyon Je Klere entèveni plizyè, plizyè fwa pou diferan inite e andedan lapolis nasyonal la an matyè de dwazimen. Ni pou dènye klas komisè t sot sòti a. E donk, sètadi ke se yon moun ki kwè e nan fòmasyon, e m ap swete ke nouvo direktè a li pwale nan liy sa. Se de bagay ki pozitif pou l toujou kenbe, pou rapwoche e lapolis la de sosyete a an jeneral. Kisa k fè fondasyon an poko sòti yon gwo ankèt sou dosye, m ta ka di, gwo bandi yo, kote ke an reyalite pou n ta jwenn kote bandi sa yo jwenn pil mwayen sa yo, kote yo jwenn ekipman sa yo, kote yo jwenn minisyon sa yo, etsetera, pou kiyès y ap travay? Ou konnen ni menm jan avè m, ankèt se bagay ki pran tan. Yon seri de ankèt, yo pa ka ale twò vit paske fò pran prekosyon. E nou menm tou nan fondasyon an, nou pa gen dwa a lerè. Tout sa n ap fè, fòk nou byen presize l, menm jan nou presize l nan kad rapò sa a ki sòti sou eskandal ki genyen nan kestyon Sena. E wi, nou gen de dosye ke n ap travay nan sans sa a, pou nou ka konnen, paske Ayiti pa fè zam, li pa fè minisyon. Donk, enfòmasyon sa yo pou w jwenn yo, e gen de kote pou w ale, pou w monte desann, epi w ap rive jwenn enfòmasyon yo. Men n ap travay sou plizyè lòt ankèt ke n ap genyen pou nou pataje e avèk laprès. Pil zam Senmak yo te sezi yo, dosye sa a, kote zam sa yo? Bon, ou tande menm jan avè m, gen de zam y ap chèche, ki te ale plizyè kote, ou santi se yon dosye ke yo bòykote, yo arete Godson, mete l nan prizon, fè l fè yon bann tan, alòske tout moun ap vake, vrèman moun ki t al chèche zam, yo pa menm grafouyen yo menm. Donk, nou poko ka konnen kote zam sa yo ye, e yo pa dan lanati. Se de zam k ap sèvi, k ap fonksyone. Zam sa yo k ap fè nou kriye chak jou a. Paske si zam yo te la, pa t gen minisyon, donk yo tout t ap bèbè. Jodi a, zam yo an aksyon. Yè aprè midi, m ap tande yon SOS pou moun pa pase bò teyat la. Pou kisa? Kòz mesye yo deplwaye. Maten an ankò, pa pase bò anba, mesye yo deplwaye. Donk, paske yo gen zam e yo gen minisyon. E yo menm yo di kote y al achte. Gen de lè yo di se ba yo yo ba yo l, kote yo pran kòb pou yo fè tout tranzaksyon sa yo. Donk, gen anpil kesyon sou kesyon e trafik e zam k ap fèt. Avèk komisyon CNDDR la, bagay sa a, li p ap bay rezilta. Nou te fè eksperyans lan deja, li pa t bay rezilta. W ap toujou jwenn yon pakèt zam, zam kreyòl. Paske, bon, èske w konnen, Valéry, ou konn ap swiv yon antèman, epi se yon sèkèy zam ki pral sere nan simityè? Ou te konn sa? Non. Ah, gen sa tou. Donk sa vle di ke n ap travay. Oubyen e lè pou al gade mò a pou w fè yon dènye koudèy sou mò a? Y al reveye mò a, wi. Hein? Kan yo bezwen, y al reveye mò a. Ok. Wi, yo pase. Non, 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 men antèman sa pa fèt legliz. Oh, non, monchè, ki bay legliz la? Antèman sa yo fèt nenpòt kote. Epi, ou wè sèkèy ou prale nan simityè. Apre sa, yo mete bon lwil nan zam nan. Ok. Men mentnan sa yo, pa egzanp, gen yon rapò ke n ap prepare sou sa? N ap travay, nou pa ka di w, paske si m di w gen yon rapò, kounye a, jounalis yo pral teasing mwen, ban m ba nou presyon, e nou menm nou pwale a peti pa. Pa peti pa pa non, n ap pwale dousman. Wè, wi, men se pa pou peti pa pou nou, e pa pou peti pa pa pou nou chanje ekspresyon yo tou, non. Mentnan, jodi a, Marie Yolène Gilles, se vre ke sistèm sekirite peyi a, nou wè li menase paske lè nou rann nou kont ke gon seri de zòn, malerezman, moun pa ka pase, bandi ap atake moun, gwo lajounen, etsetera. E èske nou te sonje ke nou te sifizamman tire sonèt dalam nan pou nou te atire atansyon lè nou te wè ti fwaye sa yo ap devlope pou ke nou te evite ke nou vin gen gwo bagay nou gen la a? Wi, nou kwè l. Men, m ap di w, wè ensekirite ki la jounen jodi a, nou pa kapab sikile, nou pa kapab mache a, li lye avèk enpinite a. M pral ba w egzanp ki fasil la. Anèl, ou bliye Anèl te nan prizon? Li sòti nan prizon, li sòti Bizoton, li vin pwoletarize l nan vilaj la, epi l pran vilaj la. Jan nou sot di l talè a, lapolis ap kòde, lajistis ap dekòde. Jodi a, gon pakèt bandi, wi, ki deyò, Valéry. Genyen yon moun ki te nan prizon, ki sòti nan prizon, se kòb, wi, l bay. Ou pa t wè yon videyo kote yo t ap montre w tou sa s on lòt, yon komisè gouvènman k ap pran kòb nan men yon jistisyab. Komisè sa a la toujou nan sistèm nan. Ok. Donk, se byen domaj nou genyen yon jistis ki kowonpi eta sa a. E pa tout lajistis la non, gen de jij ki onèt, ki fè travay yo, ki pran responsablite yo. Men enpinite a, li ap vale teren. Paske chak grenn bandi lapolis arete, li toujou jwenn yon politisyen ki di sa se ti bandi pa m. Donk, lajistis la kite l enfliyanse. Sa se pi gwo pwoblèm nan. Chak lè gon aksyon ki pou fèt, gon gwo chèf ki rele, ki di sa se moun pa l. Sa se moun pa l, sa se bandi pa m. Donk fòk ou ta jwenn yon moun de karaktè ki di si se bandi pa w, w ava l pran nan penitansye, m ap mete l penitansye pou ou. Yo p ap fè sa. Oubyen. Li ka toujou bandi pa l, men a se moman la, l a bay avoka pou defann bandi l la. Vwala. Si moun nan al devan tribinal, li jije, lajistis libere l, sa se afè pa l. Men pou wè moun nan annik pase menm jan avèk moun sa yo la, m pa kwè sa. Sa pa ka fèt. Pou yon dosye konsa, kounye a pou yo pral di, gen twou nan dosye ki fè yo libere moun, non. Sa pa ka fèt nan sosyete sa. Senatè Latortue di mwen, dè ke ka a twouve l devan lajistis, komisyon an otomatikman desezi. Wi, li desezi. Ok, men sof ke li di, il revient à l'Assemblée de statuer sur le sort du sénateur concerné. Wi, e m byen kontan senatè Latortue jwenn dosye a e ke li wè li, paske nan komisyon an li ye, ou te di sa tou. Donk, si y ap batay kont koripsyon, fòk yo batay la anndan lakay yo. Se pa deyò a sèlman. Paske si Sena a gen tout skandal sa yo ladan li, fòk omwen yo atire, m ap di, n ap pran pwovèb kreyòl la, retire sa t nan je w la avan pou al retire l nan sa t nan je vwazen an. Gon zanmi k di m nan ka sa a fòk lapolis nan sikilasyon ta verifye mò yo, mò k pral nan simityè yo. Bon, ou te ka wè y ap sekirize yo menm. Yo konn ap m konnen, yo konn ap m rann yo kont. Ou konprann? Donk, m panse si lapolis gen mwayen pou l detekte fè, e menm jan avèk chyen yo, pou konn depi yon fè yon kote pou yo jwenn sa, yon sistèm konsa, li t ap bon wi pou n ta detekte zam ki gen, zam ilegal. Paske gen anpil. Gen anpil. Paske sa k vin rive la, bon, kounye a, se kounye a k pral gen zam nan lanati. E lè manda depite fini, e pwoblèm pi rèd. Wi, paske w ap gade, E chak grenn depite oubyen senatè, yo gon sivil ki gen zam avè yo. Mete sou polisye oubyen polis parlemantè k ap sekirize kay yo, madanm yo, biwo yo, etsetera. E ou pral nan yon peryòd ki ta sipoze yon peryòd eleksyon, kote ou pral jwenn gen kanpay ki pral fèt. Bon, kwake m pa ko wè kòman bagay sa pral fèt, paske pa gen bidjè, pa gen anyen. E donk nou pral plonje nan yon kesyon zam ilegal avèk koripsyon pi rèd toujou si nou pa vijilan. Ok. Sa, bon, ann swete ke sa n ap di la yo, mesaj ki pase yo, moun ki nan lajistis ap tande yo, moun ki o nivo de lapolis ap tande yo, o nivo de sosyete sivil lan tou, jisteman pou yo gade. Men kounye a, e si ti mesye yo te arete nan dosye senatè, n ap refèmen avèk senatè Ronondieu, e jete yo, pa gen posiblite? Wè, an matyè de koripsyon, batay kont koripsyon se yon batay ki janbe fwontyè. Y ap arete yo e y ap jwenn tout tras kòb yo. Ou konprann? Y ap jwenn tout. Depi gen volonte. Depi gen volonte pou konbat koripsyon, w ap jwenn li, wi. Men bò isi a nou pa gen volonte. Gade dosye Petro Caribe a. Ou pa wè? Li poko fèmen non? Non, men omwen, l ale, l ap avanse men l ale lant. Fò l ale jan pou l ale, a vitès pou l ale. Ou konprann? Donk, e jan m di w li a, ou wè 1 an depi Lasalin te fè masak la, e dosye a, li prale dousman. Men dosye sa a, yon mwa, li gentan sòti nan kabinè denstriksyon. Ou konprann? Sa sa vle di? Chak dosye, yo trete yo avèk yon enterè. Ou konprann? Donk, jij e Petit Papa, si l te gen dosye Lasalin nan, petèt li t ap gentan fini avè l tou, Valery. E dosye a? E nan men l li ye? Non, non. Li pa nan men l. Li nan men yon jij kote ke, ki gen renome, yon jij serye, de karaktè e de konpetans. Ok. Donk, se sa yo toujou di de jij sa ki gen dosye sa a nan men l nan. Ok. Ann swete ke jij la fè sa. Mentnan, m sipoze ke o nivo de, anfen, lajistis la li menm, nan distribisyon dosye yo tou, yo teni kont de sa. CSPJ, jan w di a, m panse ke enspeksyon jidisyè ta sipoze travay sou sa, paske gen de liberasyon sispèk, e gen de dosye, kòmsi m ta di w, yo ba yo de kalòt, pap, pap! Epi yo libere alòske gen lòt k ap soufri. Donk, ann swete ke yo fè sa. Mentnan, senatè Onodio Louis, pa gen pwoblèm non. Demen, ou ka konfime avè m la, wi, si w vle. Paske pou nou tande w, si w vle, wi. Si w vle, pou nou fè swivi a, pou m pèmèt ke w gen dwa de repons lan. Men ou ka toujou pa vle. Si w pa vle, ou ka toujou di m sa. Men m kite espas la pou ou, men ou gen jounen an kanmenm pou w gentan konfime avèk mwen. Mèsi anpil, Lèlène. Epi, ki pwochen rapò nou konte pibliye la, pou ou konnen? Nou gen anpil n ap travay sou yo, paske kòm nou di w, ankèt se pa yon bagay ki fasil, paske se kankou se yon puzzle ke w ap fè. Men swivi dosye sa a, l ap fèt rapid. Fòk nou konnen kote moun yo, si yo fonn nan lanati oubyen nan ki kote yo ye nan prizon an, pou nou kapab al wè yo, oubyen si se libere yo libere yo, pou yo di yo rete a la disposition de la justice. Epi, kòb Sena a, fòk nou konnen kisa yo regle ansanm avè yo, paske senatè yo, se nou menm ki voye yo andedan paleman. Nou pa voye yo al dekoupe kòpyèz pou yo satisfè ti zanmi. Ou konprann? Oubyen pou y al ouvè de enstitisyon bidon, oubyen pou yo kapab fè de tranzaksyon pase. Dosye Anèl la, an pasan, dosye Anèl la, an pasan, li nan kabinè enstriksyon, non? Wi. Kote li ye? Wi, dosye Anèl la, li nan kabinè denstriksyon. Se pa mesye Petit Papa ki sou li? Non. Ok. Se pa Petit Papa. Men dosye Anèl la, li nan kabinè yon jij ki renome tou, e jij ki onèt. E, men se pa yon ti dosye piti ke li ye. Ok, ok. Sipoze sa. Bon, enben, mèsi anpil Marie-Yolène Gilles. E m ap raple w se direktris egzekitiv Fondasyon Je Klere. Nou t ap pale de eskandal sa a ki fèt autour du sénateur Onondieu Louis. Aktyèlman, ou konnen gen lòt eskandal ki te fèt tou, kote ke gen lòt chèk yo di ki te bay lòt senatè, ki te pataje, lè chèk la fèt, fò l pataje a 10 moun, 15 moun, 20 moun, etsetera. Brèf, mèsi anpil, Marie-Yolène Gilles, e a byento. Se nou menm ki pou remèsye w. Bon.